Pastè Reno voye yon pinga bay pastè PLM pou fè l konnen l dwe pran anpil prekosyon avèk dosye ofrann sa a, paske dosye sa a leve plim sou do anpil lidè. Donk pastè Reno ki t ap bay opinyon l sou koze sa a, yon bif ki egziste la a antre pastè PLM Amen 3 fwa epi pastè Huguens. Donk pastè Reno fè konnen ke li lè li tan pou pastè yo chèche travay pou yo fè, pa lage tout dosye yo sou kont fidèl yo, paske aktyèlman fidèl yo nan kouri, donk pastè yo ta dwe gen redevans anvè fidèl sa yo ki te konn sipòte yo, donk pastè Reno di se yon dosye daprè li, pastè PLM nan dwe pran anpil prekosyon, sitou kote li ye nan Orlando, li fè konnen k pa piti ditou, ta gen anpil move je nan zòn sa yo, donk pastè PLM dwe pran anpil prekosyon nan sa l ap manje, nan kote l ap manje, nan antre l, nan sòti l, paske dosye sa a fè anpil lidè mal. Donk nou pral swiv nan videyo sa a kòman pastè Reno t ap bay opinyon l nan dosye PLM nan k parèt avèk yon kosye ofrann, kote ke n konnen depi kèlke jou la a, dosye sa a fè pale anpil, paske l fè konnen avan moun yo bay ofrann yo ta dwe peye bil yo avan, se pa pote ale maten midi swa, yo dwe mete kontwòl sou koze ofrann sa a. Donk bagay sa a k fè anpil pale anpil, pastè Huguens menm fè konnen si PLM pa poze, li ka pase menm jan avèk evanjelis Telor. Donk ann al swiv ansanm, nou kontan pou n salye w menm ki toujou la ansanm avèk nou, ki pa janm lage nou e ou menm se premye fwa w kwaze avèk nou, pa vire san w pa abòne avèk chanèl sa a, paske la a ou pa gen anyen pou pèdi, kote l ye n ap pote l pou ou. Kòman nou ye? Kòman m konprann sa k ap pase ant pastè PLM avèk pastè Huguens nan sektè evanjelik la? Pastè PLM fè yon deklarasyon kote li di moun yo, e si nou gen kay nou pou nou peye, e nou gen bil nou pou nou peye, avan menm nou bay ofrann legliz la, peye bil nou dabò. Sa se yon bèl deklarasyon. Pastè Huguens reponn, li fè konnen ke pastè PLM ap di, ap ankouraje moun yo pou yo pa bay kòb legliz. Èske se sa bagay la ye? Kisa bagay la li ye egzakteman? E pastè PLM, e se yon sèvitè ke m gen anpil respè pou li, de menm ke pastè Huguens, tou lè 2 se sèvitè Bondye. Men sèl bagay ki genyen aktyèlman la, yon pastè, kont teni de sitiyasyon mond lan ye la, ou pa ta dwe ap fè e legliz full time. Full time nan vle di ke pou depann de legliz la. E sa k fè mwen menm, etanke sèvitè Bondye, etanke pastè, moun mèt joure m, moun mèt di tout sa yo panse, mwen kwè nan travay, mwen kwè nan biznis. M kwè nan sa. Paske nan moman la, se pa sèlman Ozetazini, kote moun yo pèdi stati tps yo, moun yo p ap travay, pa gen mwayen nan men moun yo, men patou atravè lemond, ke se swa an Ayiti, ke se swa Sendomeng, sitiyasyon ekonomik moun yo parèt ekstrèmeman difisil. E lefèt ke sitiyasyon ekonomik moun yo parèt ekstrèmeman difisil, donk se moman pou yon bèje, pou yon pastè kapab panse dabò avèk fidèl li yo, avèk sitiyasyon y ap travèse. Donk se pa moman, pa egzanp, si w se pastè, pou w ap depann de legliz. Pou w ap depann, se legliz ki pou peye kay ou, se legliz ki pou peye machin ou, se legliz ki pou ede w nan tout konpatiman nan vi w. Ok? Se legliz ki pou ede w. Paske il n'a jamais été le cas kote ke pastè te yon metye. Pastè se yon vokasyon. Ou konprann sa m ap di w lan? E pa gon kote nan Bib la ki di yon pastè pa merite travay. Yon pastè dwe travay. pou w pran swen fanmi w. Si tout fwa legliz w ap dirije a ka ede w, wi, yo kapab. Men gen yon moman ke w rive tou, fòk ou menm ak konsyans pa w, ou konprann ke legliz w ap dirije a pa kapab fè tout bagay pou ou. Lè sa a, ou menm kòm lidè, ou menm kòm pastè, fò w degaje w pou w mete pye w deyò, swa w al travay, oubyen ou ouvè yon biznis. Èske w konprann? M panse se sa ki bon, paske moman an, li pa yon moman kote ke, e mwen menm, e m pa konprann, li parèt ekstrèmeman difisil pou mwen, menm ofrann, m prèske pa vle fè legliz mwen. Menm ofrann. Paske lè w ap gade, w ap swiv sitiyasyon moun yo, mizè y ap pase, soufrans y ap andire. Se vre legliz la bezwen lajan pou l fonksyone. Ok? Legliz la bezwen lajan pou l fonksyone. Men gon moman nou rive, fò nou konprann ke moun k ap ede nou yo, yo gen dwa rive nan yon moman, se pa vle yo pa vle ede nou, men yo gen dwa pa kapab ede nou. Men lefètke yo pa kapab ede nou, nou menm, se pou nou konsyan, pou nou wè ke yo pa ka ede nou, nou menm si se moman nou ka ede yo, nou kapab ede yo. E youn nan bagay ki fè m trè mal nan kominote ayisyèn nan, m pa konn poutèt kisa, genyen anpil pastè ayisyen ki se gwo palto, yo gen mwayen nan men yo. Yo gen kapasite nan men yo, yo gen mwayen ekonomik. Sa vle di ke si pastè a vle ouvri yon makèt la, l ka ouvri l. Li vle ouvri yon gwo restoran la, l ka ouvri l. Li vle ouvri yon gwo faktori, li ka ouvri l. Poukisa pastè ayisyen yo manke envesti nan kominote ayisyèn nan? Oubyen poukisa ladan yo, si gen ladan yo ki envesti, yo envesti de fason sekrèt ke moun pa konnen? Tèlman sa se vre, genyen de pastè ki gen anpil kay, pafwa menm fidèl yo konn lwe kay nan men yo, fidèl la pa menm konnen si kay la e pou pastè a li ye. Sa rive wi. Sa rive wi. M konnen kèk kote gen kèk pastè ki gen plizyè apatman. Yo achte apatman yo mete l la, epi yo bay yon moun responsab apatman an pou yo ap lwe apatman an. Pandansetan, fidèl yo konn menm lwe apatman nan men yo. Fidèl la pa menm konnen. Donk, mwen panse ke moman an se yon moman kote ke se yon moman pou nou sipòte. Se yon moman kote pou nou ankadre. Sa k ap fèt la a sou rezo sosyo a, li p ap fè byen a levanjil la. L ap fè levanjil la pi mal. M panse kounye a la a, tout pastè ki gen gwo legliz, ki gen legliz yo, ki gen anpil fidèl ladan yo, se eseye tcheke fidèl yo, sa ki p ap travay yo, sa yo ti pyès yo koupe, pou nou wè kòman nou ka pote yon fon, nou ka mete yon fon disponib pou nou di ok, m ap ede w peye mwa kay sa, m ap ede w avèk tèl bil limyè, m ap ede w avèk tèl bil dlo. Epi lè sa fidèl la ap santi l byen kontan, paske moman se yon moman k mande sipò, se yon moman k mande soutyen, se yon moman k mande pou nou ede, pou nou sipòte. Men se pa moman pou n ap di bon ok, si m ap preche levanjil la la, si w ban m yon ofrann, m depann de ou, m sesi, m sela. Non, se pa moman sa. Se vre wi reyalite a. Paske si w legliz la se la w ye sèlman. Men pa gen moun ki mare pye w ki di w piga w fè biznis. Pa gen moun ki mare pye w ki di w piga w al travay. Èske w konprann sa m ap di w la? Si w vle rete ou pa al travay, se ou k vle. Men pandan w rete ou pa al travay la, fòk legliz la tou li te ka pran swen w. E ou menm tou si w konsyan etanke moun, ou konnen se moun ou ye, men fò w gade pou w wè ke moman pa moman kote pou w ap mande moun yo 1000 dola. Moman pa moman pou w ap mande moun yo pote ofrann sesi, pote ofrann sela ba ou. Kote yo pa jwenn li, pote l ba ou. Kounye a moun nan gen ti kay li pou l peye, li gen dlo l pou l peye, li gen limyè l pou l peye, kounye a l pral pran pil lajan pou l pote bay yon moun. E ou menm si moun nan ta pote l ba ou tou, fò w ta gen konsyans pou di non, lajan sa m p ap pran l paske lè m pran lajan nan men entèl, kounye a la lè mwa kay li rive, kòman l pral peye l? Paske gen moman ou rive, se gen de moun si l te konn ba ou, ou menm fò w ba li. Gon moman ou rive kounye a la, menm lè moun nan ba ou, yo di non, ou pa bezwen ban mwen, e ou mèt kenbe sa w genyen an, mwen menm m ap ede w a sa m genyen. E m panse legliz rive nan yon moman, se wòl sa pou yo jwe. Se wòl sa pou yo jwe. Epi pil mesye k ap achte legliz dè milyon dola sou kont malere, malerèz k ap travay nan Wendy's, k ap travay nan McDonald. E mesye, m ap di nou sa, se pa gwo legliz la non ki enpòtan. Men se kè w ki enpòtan. Ou konprann sa m ap di w lan? Se kè w ki enpòtan. Donk sa vle di ke m vin konprann tou fistrasyon yon seri de nèg ki achte gwo gwo legliz sou kont yon seri de moun k ap fè syene, sou kont yon seri de moun k ap travay ebyen nan McDonald, nan Burger King, k ap fè syene, k ap travay nan otèl. Jodi a moun sa yo pèdi travay yo, jodi a moun sa yo p ap travay ankò. Bagay la vin yon ti jan mete mesye yo chimè. Men mesye pa bliye, se pa moun yo ki te mande n al pran gwo bil. Paske gen yon seri de nèg, pou yo santi yo pastè, se pou yo pran yon seri de gwo bil. Ou konprann sa m ap di w la? E lè yo fin pran gwo bil la, kounye a presyon an sou tèt kiyès li ye? Yo gen presyon an sou tèt yo, kounye a yo transfere l a fidèl yo pou fè malerèz yo ap mache SS tout lajounen ap ba yo anvlòp agoch, ap ba yo anvlòp adwat. M panse sa a, fòk genyen on, fò nou ti jan poze nan sans sa mesye. Nou gen kòb nan men nou, nèg ki gen kòb yo, ou mete biznis nan kominote a. Paske jounen jodi a la, an nou di ke w mete yon biznis nan kominote a, ou se yon pastè. Ou ka pran nenpòt 50 moun, 60 moun ou konnen ki pa gen papye travay wi. O o! Si w ouvri yon biznis la, ou ka pran 50 moun, 60 moun ou konnen ki pa gen papye travay. Paske w deja konnen ti pyès yo koupe. Se ede w ap ede si w fè sa. L ap trè bon. Èske w konprann? Donk, m twouve ke sa k ap pase a, e donk, li pa nòmal. E m panse ke moman an se yon moman yon pastè pa ta dwe rete sou kont legliz pou legliz ap pran swen w pou le moman. Si w ka ede, se ede pou ede pito, men se pa kontinye pou ap kontinye pran nan men yon seri de moun ki pa menm kapab ede tèt yo. E an atandan tou, m ap di PLM, e youn nan moun ke m apresye, ke m poko janm rekonèt de vizaj, men m ap di PLM tou, e veye kò w tande sèvitè, paske kote w ap viv la, sitou nan zòn Orlando, li pa yon zòn ki fasil ditou. Ou konprann? Lè w ap fè jan de deklarasyon sa yo, e be careful, pran anpil prekosyon. Paske zòn Orlando a, gen yon seri de legliz, 5 milyon, 7 milyon, 10 milyon, 12 milyon, 15 milyon, se sou do malerèz k ap travay nan, ki bò sa, nan Universal Studio, k ap travay nan Disney, sou do malerèz k ap travay nan otèl yo. Se sou do yo legliz sa yo ap peye. Lè w kanpe nan zòn nan, w ap di moun yo, w ap fè deklarasyon sa yo, kòm mwen konnen jan de moun tankou w tou, ou pa moun ki pral manje nan men moun, ou pa moun kòmsi si w kite yon dlo yon kote, lè w vini ou jwenn li, w ap rebwè l ankò. Donk monchè, m swete ke ou pran anpil prekosyon, paske w konnen pawòl sa yo, se pawòl k ap fè kè pèp la kontan, k ap fè pèp la li menm li bat bravo pou ou, men lidè yo yo menm, yo pral gade w lòt jan, yo pral gade w kòm ènmi, e gen nèg menm lè w wè l griyen dan avè w, se lolo l ap lolo pou l delala w, konprann, pran anpil prekosyon, paske w gentan wè jan bagay la move, jan bagay la vrèman di deyò a la, pandansetan ou menm, ou gen dwa nan legliz ou la, ou di moun yo, paske rezon k fè PLM fè deklarasyon sa a, se paske PLM konsyan, se konsyans PLM wi, paske PLM se pastè, se konsyans li, paske lè l ap gade jan sitiyasyon an ye, li di moun yo, hey, si tan pou bay ofrann epi bil ou pa ka peye, jis peye bil ou avan. E pa di l di pa bay non, men l di bay priyorite a bil la. Bay priyorite a bil la. E m santi tou lòt pastè k ap pale de PLM mal yo, fò nou konprann li tou. Si nou gen mwayen nan men nou tou, mesye. Nou gen mwayen nan men nou. Gen nèg la k ap reponn PLM, mesye. Nou gen lontan depi n ap fè priyè la, priyè online. Ou konprann? M ap priye pou sè Nadin, m ap priye pou sè Jan, m ap priye pou sè Anadin ki nan Boston, m ap priye pou sè Antwanèt ki nan Kanada, m ap priye pou sè Jozafa ki nan Miami, m ap priye pou sè Emmanuela ki nan Brooklyn, New York. Seyè beni l, Seyè beni sè Emmanuela, Seyè beni sè Antwanèt, Seyè beni sè Janine, Seyè beni, oh alelouya, Seyè beni, beni sè Magi pou mwen, beni l pou mwen Seyè. Men lè w ap priye pou sè a, e sè sa yo toujou voye yon transfè pou ou, e yo toujou voye yon transfè, men kounye a pa bliye, e sè Janine kounye a ti pyès li koupe pastè. Ti pyès sè Janine koupe wi. Janine pap ka fè menm bagay la. Kounye a sa sè Janine te konn voye ba ou, sa sè Emmanuela te konn voye ba ou a. E donk wa pran ladann ou fè yon bagay. Epi si w ka voye yon ti bagay ba li tou, wa voye yon ti bagay ba li tou. Epi li menm l ap peye bil li pa bò isit. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, le motivateur. Ou konprann? Si n ap joure m, joure m an fransè, pa joure m an kreyòl. Mèsi bokou.